ka rive a? Ebyen yo te ka fè chak lannwit dlo antre nan kaptaj la, li konsève dlo sa pou demen. Okontrè, dlo sa te ka menm sèvi pou yo fè de tiyotri pou ale nan chak zòn. Yon branch te ka fè la, yon branch te ka fè la, men malerezman, pa gen posiblite. Bonjou, bonswa tout moun. Pa bliye se frè pa w la, se Carlos. Nou sou Ayiti an valè. Nou t ap pase nan yon lokalite la, nou wè gwo sous sa, nou jwenn yon moun nan lokalite a. Nou pral fè yon ti pale avè l. Bonjou zanmi pa m, kòman w ye? M ap di yon gwo bonjou. Nou sou Ayiti an valè, mwen salye nou. Mwen salye tout moun. Nou nan lokalite a la, nou fè yon pase la, nou wè gwo sous sa. Nou ta renmen konnen yon ti istorisite de sous sa, kòman l fè fonde e nan ki zòn nou ye la egzakteman. Bon, alò pou byen di w, nou nan yon lokalite ki rele Wane. Wane sa a, li retwouve li sou Basen Ble, twazyèm seksyon Kanapevè. E donk, wi, efektivman, se jan w di a, se yon sous dlo ki gen yon istwa kanmenm. Wi, kounye a, fò w ti pale nou de sous la, kòman l fè fonde, èske se ansyen granmoun yo ki te fonde l, èske w konn yon ti istorisite de sous dlo sa a? E an tèm distwa, m kapab di w, e chak jenerasyon ki fèt nan zòn nan, yo jwenn sous dlo sa a la. Men de tout fason, kanmenm, m panse se yon sous dlo ki ka gen dè deseni kanmenm. Ki ka gen dè deseni. Men, kòman sous dlo sa a fè la? M wè yon bèl kaptaj la. Kòman li fèt? Paske m wè se nan tiyo li soti. Ki kote li soti la? M wè anpil rebwazman la. Fò w ti pale de vi isit la. Wi. Alò, nou kapab remake, sou tèt dlo a, gen yon kouvèti vejetal ki vrèman enòm. E se youn nan rezon tou ki kenbe dlo a, menm si w wè se solèy tonbe, plis de 3 mwa lapli pa janm tonbe, li pa janm redwi. E chak ane, chak premye me, yo fè rebwazman nan tèt dlo a. Se sa ki kenbe sous la ak vivasite nou wè li genyen an. Se sa ki koz, akoz de pye bwa yo ki anlè tèt sous la, yo toujou ap fè plante pye bwa anlè l, se sa ki pèmèt sous la pa janm. Èske li toujou rete a menm entansite sa m wè li la? Èske li pa janm pi fò oubyen li pa janm pi piti ke jan l ye a? E pou entansite l ye a, a chak fwa lapli a tonbe, li fè plizyè jou l ap tonbe, nap la ogmante, dlo a ponpe, tout sa yo konn ap bay dlo. Men nan moman la, lapli a gen kèlke mwa l pa tonbe, malgre jan ou wè l la. Men menm si lapli a, e sechrès la ta kontinye, li p ap bese jan w wè l la, l ap ret nan nivo sa a ke l ye la. Èske sous la, sous la m wè la, èske se anba tè a soti oubyen gen yon kote yo kapte l anlè a? Èske se akoz de pye bwa yo ki fè li vin tonbe la oubyen gen yon kote yo kapte l anlè a? Non, li pa kapte anlè. Se anba mòn nan l soti akoz de kouvèti a, li soti anba kouvèti a anlè, anba nap la, se anba kouvèti a nap la ye. Se la sous la soti. Se sa menm ki kaptaj la, se sa nou wè la. Se li menm ki kaptaj la. Kounye a, kisa yo fè ak dlo sa menm? Èske yo bwè l, yo fè manje avè l? Kisa yo fè avè l? Yo lave avè l? Kisa yo fè avèk dlo sa k ap koule la? O wi, okontrè! Se youn nan dlo, pou mwen menm, m kapab konsidere l kòm yon dlo ki pi pur. Poukisa? Paske se anba tè l soti, li gen tout richès natirèl yo ladan l. Yo fè manje avè l, yo bwè avè l, yo lave ladan l. Okontrè, m kapab montre nou. M ap bwè ladan l. Ou konprann? Lè w bwè dlo sa a, se kòmsi se yon akwafin k ap desann anndan. Ou konprann? Se yon dlo ki vrèman pur. Li pur, li tou gen tout afè l la avè l la. Tout bagay, azòt, tout richès mineral yo nèt dlo a genyen. Kounye a la, e dlo sa k ap koule la, kote li ale? Èske l al nan yon rivyè, l al nan yon lanmè, m pa konnen. Èske gen yon kote l al fonksyone anba a? Dirèkteman l ale nan yon larivyè, men avan l rive nan larivyè la, li ka fè 3 jou li pa janm rive nan rivyè a. Poukisa? Paske yo awoze avè l, yo awoze jaden avè l. Yo awoze jaden. Sa vle di li itil pou jaden, yo fè manje avè l, li fè jaden, li fè anpil bagay. Se sa itil kominote a anpil. Anpil, okontrè, dlo sa a, se li menm moun yo jwenn yo awoze tè yo fè jaden pou yo voye timoun yo lekòl, voye yo nan inivèsite, lavil, Pòtoprens e menm aletranje, ti dlo sa a nou wè la. Se dlo sa a, se kòman nou te ka ekonomize dlo sa a la menm? Bon, meyè fason nou te kapab ekonomize dlo a, m panse, se fè yon kaptaj, yon rezèvwa, jan ou di a, yon sitèn ki kapab konsève l, paske se lajounen yo itilize l, lannwit, l ale nan larivyè a. Ebyen yo te ka fè chak lannwit yo antre l nan kaptaj la, li konsève dlo sa pou demen. Okontrè, dlo sa te ka menm sèvi pou yo fè dè tiyotri pou ale nan chak zòn. Yon branch te ka fè la, yon branch te ka fè la, men malerezman, pa gen posiblite pou sa. Moun nan kominote a pa gen mwayen, donk se a la kanpay nou ye, andeyò, se nan milye sa nou ye, moun andeyò pa gen lajan. Andeyò pa gen lajan. Koulye a la, pou fini, ki èd ou te ka mande pou elaji kad la, la, tankou ou wè li kòmanse kraze la, ki èd ou te ka mande? Bon, ki èd m te kapab mande? Kòm m wè patriyotizm ki egziste lakay Ayisyen, m te pran egzanp la sou kanal Wanament lan. Imedyatman yo te mete men, tout Ayisyen nan entènasyonal la te bay patisipasyon pa yo. Kòm se sou yon medya mwen ye, m panse ke lemond antye ap wè m, kisa m ta ka mande? Ede nou konsève dlo a. Ede nou konsève dlo a, men pa ki mwayen? Kèlke sak siman, kèlke fè, tout sa ki ka, yo kapab itilize pou fè yon konstriksyon rezèvwa. Donk, m panse ke nou ka ap gade tèt mi an la a, tèt mi an gentan kraze, sa vle di dlo a pral tonbe an defayans. E non sèlman pou yo awoze, moun y ap rive yon lè moun p ap ka bwè l ankò, yo ka itilize l pou yo fè manje pou yo bwè, paske l ap tonbe an, mikwòb pral tonbe ladan l. Tout mi an gentan kraze, kaptaj la, se kaptaj nou te genyen l fèt lontan. Donk kounye a, èd mwen te kapab mande avèk tout moun k ap gade m la a, donk m panse ke m gentan di nan ki milye nou ye, si tout fwa moun yo ta gen yon volonte pou yo ede nou konsève dlo a e repare miraj la, miray la, donk gen posiblite y ap pase kontakte medya a e pou ede nou, donk m panse sa sèlman te kapab nou rive pou nou bay kominote a manje e menm lòt kote. Ebyen ok, nou te kontan pale avèw, ou te sou medya sa ki se Haïti en valeur, nou te vin nan lokalite sa ki se Bassin Bleu, twazyèm seksyon Jean Rabel. Nou t ap pase la epi nou wè sous sa, nou te di fò nou fè yon ti pale avèk kèk moun nan lokalite a. Epi nou tou jwenn ou la, nou fè yon ti pale avè w. Nou te kontan pale avè w zanmi m, ou sou medya pa w la ki se Haïti en valeur. Ebyen dakò mesye pa m yo, mèsi nou menm tou. Dakò.